ti jan sonm, menn. Sa k pase w konsa, menn? Monchè frè m, semèn pase a, m fè yon erè nan lavi m, se yon erè m pa t dwe fè. Ou pa bezwen di m bagay sa. E se sa ki koz, ki pèmèt mwen tris nan moman an la. Yon patnè ki te rankontre ansanm avè m, men misye te vrèman bezwen yon chanm kay pou l te rete, menn. Mwen imilye misye nan yon fason. M sot pase deyò a la, m wè misye sou yon plas ak yon malèt nan men l, menn. Kèt, menn! Ki jan sa tou, menn? Monchè, lè m rive laba a la, menn, m wè misye chita ak yon malèt. Lè m wè misye, menn, m tèlman santi m tris, m vrèman etone. Men ban m di w, ou pa sonje bagay sa yo mèt la? Lè w wè misye? Monchè, m sonje sa anpil. Men, ou konnen erè se domèn lòm, men gen de erè w wè yon moun fè nan lavi. Monchè, sa pa t dwe rive w. Enben, ou konn sa m ap di w, baz? Nan lavi, menn, ou pa konnen l, baz, fò w pa imilye l. Ou konprann sa m di w la? Paske fason w fè a la, daprè pou mwen menm, se aparans ki twò bon. Ou konprann? Monchè, m ka konprann sa w di a. Ou konprann? Men, m pa konn kòman sa fè rive m. Sa pa t dwe rive m. M ka konprann jan w di a wi. Petèt, ou gen dwa t ap panse de yon lòt bagay ki ka rive si misye te nan kay la tou. Petèt de nan sa. Si te madanm mwen te ansanm avè m, kay la gen de chanm. Lòt chanm ki a vid la, se yon nèg ki gen madanm te vle lwe lòt chanm nan, men misye pa t gen madanm. M t ap panse mal anpil. Tèlman m t ap panse mal, m pa t vle pou l misye nan kay la epi pou l te rive fè aksyon sou madanm mwen lòske l pa gen madanm. Patnè ki a mayo gri a ki se Bruny li di baz, ann fè yon janbe lòt bò paske la a gen bwi, ou pap ka tande, ou pap ka tande istwa m ap rakonte w la. Ann avanse pi devan ke pou n al pale pi byen. Y al kite kote mizik lan ye a. Wè. Bon, eksplike m bagay yo menm. Monchè, e pandan patnè a vin mande m chanm kay la menm pou l lwe. Ok. Men se chache l t ap chache m di misye m gen yon chanm. M pa lwe misye chanm kay la akoz pa gen madanm. Ou konnen mwen m gen madanm, lè sa m danse ak madanm mwen, m pa vle lè m soti pou misye ta gen entansyon fè yon aksyon sou madanm mwen. Ou konnen nèg la jèn gason li, l ap manje, l ap bwè. M pa lwe misye chanm kay la menm epi e lè m fin pale a misye nan yon sans ki dwòl anpil, m tèlman imilye misye. Ok, men. Misye vire do l l ale. Epi m fè yon ti kanpe ansanm ak madanm mwen, men gen yon patnè m te byen ansanm avè. Misye vin mande m lwe chanm kay la, m ap pale a misye. Epi m vin asèpte lwe kay la ba li menm. Lwe misye chanm kay la, men misye te nan yon lòt vil, li vin chèche kay pou l ka, yon chanm kay pou l ka lwe. Li di m li kite madanm ni nan lòt vil la, li vin chache chanm kay la anvan epi pou l ka retounen jwenn madanm li. Men se akoz de sa m sot pase dèyè a la m wè misye nan lari a menn. Sa fè mal anpil, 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 anpil. Tout sa w di m lan la, m gon kesyon m poze w ou pa reponn mwen. M mande w, patnè w an fèmen kay la vin ba li a, kisa k vin pase ou menm avè l? Monchè! Lè misye chanm kay la, sa k vin pase la kounya? Kounya m te soti, lè m vin nan kay la, m jwenn moun m te fè konfyans lan ki se misye menm ak madanm mwen sou kabann nan menm. Patnè w vin fèmen kay la ba li a wi? Wi, m jwenn misye ak madanm mwen sou kabann mwen. Lè m antre andan, m ap pale ak madanm mwen yon fason m demontre l ke m trè fache. Fi a pi fache pase m. Fi a fout mwen deyò. Fi a di m konsa, si m pa soti, l ap fè misye mete m deyò andan kay la, oubyen l ap rele lapolis pou mwen. Mete deyò. Ou wè bagay yo menn. E poutan patnè w, ou pa t fè konfyans lan menn, poutan gen dwa se misye ki se yon bon moun menn. Baz, e sa vrèman fè m mal anpil. Lè m pale w de fè mal la, fi a ta menm vle bat mwen andan kay la. M blije soti andan kay la. Men, m pap ba w manti, pito se patnè k pa t gen madanm nan m te lwe kay la paske moun ki fè m sa, m te fè misye konfyans anpil anpil. M pa janm panse l t ap fè m yon bagay konsa. Ebyen, kounye a ou regrèt wi la? Monchè, m vrèman regrèt, men tout regrèt m regrèt, se lòske m te fè patnè a konfyans, se sa ki fè m pa gen dwa janm fè zanmi konfyans ankò, paske si m pa t fè misye konfyans, sa pa t ka rive. Tande m pou wè, men ou fèk sot di m ou sot jwenn lòt patnè w pa t nan fèmen kay la nan lari, li pa nan kay menn. Misye ap viv bò lari baz. Misye atè a nan lari a menn. La, la, m ap panse la, m pa konn kisa m ta dwe fè la, malgre m deja lwen nan wout m pral lakay mwen. Sonje sa w fè sou tè sa e li w ap wè menn. Ou wè sa k pase w la la? Monchè, fason w pale a m ka konprann ou. Men si m te panse ak sa ke w ap di m la yo, sa pa t ap rive. M toujou konn tande y ap di, sa w plante se li w rekòlte. Ebyen, patnè m, pou byen di w, yon konsèy mwen ba w baz, nan lavi lè w wè yon moun ou pa konnen l, pa janm bat pou imilye l, ni tou gade sou aparans la. Ou tande sa m ap di w la, piga w janm fè sa ankò. Monchè, m swete w pa fè sa ankò tande papa. Ebyen, si Bondye ban nou chans nan lavi, si youn pa gentan mouri, n a kwaze yon lòt fwa ankò. Ebyen, pa gen pwoblèm non, Resan. Ala Bondye fè. Pran kouraj, man. Pa gen pwoblèm, gason. Ok, baz. Kòman sa fè rive m? Sa toumante tout nanm mwen. Ebyen Bondye papa banm fòs non. Kontinye pran wout la. Se pa ti nèg sa m sonje ki te mande mari m kay, mari m pa te lwe li an. Adje wè lavi sanble w mete l deyò wi. Yon moun pa janm gade lòt sou aparans. Men mari m nan pa te vle lwe kay lan, li te di m ta m te ka kouche ansanm avè l. Bon men moun li te pran an, bon men se li m trèt a, m trèt li. Men li kouche ansanm avèk lòt nèg. Si w ba men, si ti nèg li te lwe ti nèg la kay lan, verite m te ka pa menm kouche ansanm avè l menm. M pa kwè ti nèg la ta bay di m yon bagay konsa. Bondye pa pini m non, se pa mwen k ta vle. M pa t ap janm kite pou ti nèg la pou m pa te lwe ti kay la non. Se pa mwen non Jezi wa va padone m. Bondye konn tout bagay. Oh, ou menm kwaze la? Wi, se mwen menm menm kwaze la. Kote w soti vin pran frè a menm la? E ou menm, kote w soti ou vin pase nou isit la? Gad lè l je chèch la, malgre ou se madanm mwen, m ap viv avè w nan yon kay, m ba w tout sa w bezwen. Ou mande m machin, m ba ou l. Ou mande m laptop, ou mande m tout sa w gen bezwen, m ba ou l. E alò? Pa gen sa m pa fè pou ou. E pi bon zanmi m, bon zanmi m ke m mèt di ki se frè m pou twonpe m ansanm avè l. Si w te jwenn, si m te jwenn yon lòt ankò, m t ap twonpe w avè l ankò. E, kouwè sa, sa pa bout konsa non. Kòman sa? Sa, kòman sa? Kòman sa? W ap tiye m? Sa pa bout konsa. Lè w di sa p ap rete konsa, w ap tiye m? M ap touye w kanmenm. Zanmi m, abòne, m garanti w ou p ap regrèt. Pataje, like, kòmante. Ret tann pou yon lòt videyo. À la prochaine.